Ti moun sa yo k ban m bagay sa tou paske se nan eta m te ye ak ti dlo nan dlo sa lòt bò a nou janbe l pou n vin ban m l mèsi anpil mèsi fanmi m yo. Dakò pa gen pwoblèm cheri. Mèsi bokou. Mèsi anpil. Mèsi pou Nwèl la. Wi, wi, wi. Ok, ok. Jan n ap gade a la, nou nan espas Mimine Distribution. Mimine Distribution se yon antrepriz ke ki sitiye kò l nan komin Mafran, nan a se Bòpon. La, w ap jwenn tout bwason gaze. Nan moman desanm nan, avèk moman, peryòd, tan an, ki t ap bay moun zòn nan pwoblèm, Mimine Distribution zòn sa yo, espesyalman moun dèyè bannann, yon ti kichòy, yon kado Nowèl. Kado Nowèl la, kisa l ye? Se yon kit ki ladan l. Mimine Distribution avèk Samaloto mete ansanm jis pou yo kapab fè aktivite sa. E aktivite sa, li pral rann moun nan zòn nan jwenn yon kichòy 25 desanm nan fèt Nowèl pou yo kapab degiste. Ki t ap prepare kit yo ansanm avè nou. Nou la, nou konnen l deja, se PDG Mafran Kabel. E kit sa yo, yo te prepare avèk kèlke bèl medam, jèn mesye ki te nan staff Mafran Kabel ki te kontribye ansanm avè nou. Kòman distribisyon an pral fèt e kòman sa ap ye, nou pral swiv pi devan. M kontan. Anpil, anpil. Ou kontan anpil? Wi, anpil. Dakò. Anpil. Al gade ou si labou a vin dèyè nou lòt bò a. Nou pa t konnen. Dakò, pa gen pwoblèm. Anpil. Anpil mèsi pou sa w fè pou mwen pase m pa t konnen l. Ebyen ok. Mèsi anpil pou nou. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi anpil wi, mwen di nou mèsi anpil paske m pat konnen l tou, ni ou menm tou mwen di w mèsi paske ou deplase w al nan labou a, ou vin fè nou konnen mwen di w mèsi anpil, e mèsi anpil dam nan ki fè nou konnen e m pat konnen. Bay piti pa chich, men esansyèl la se bay yon bagay, fete avèk moun yo e moutre ke yo jès la li son jès de patriyotism. Gade pou wè si w mete Gade si w mete. Depi l manke n ap gentan wè l. Li 25 li ye n ap wè l wi. Ah ok. Ah ou te gentan konte pran. Dakò pa gen pwoblèm non. Ok. E nou pa t ap di anyen? Nou pa t ap di Women's Distribution anyen? Wi, se ke nou jwenn sa nou pa t genyen, se ke nou menm Bondye fè n jwenn li an, paske Bondye te pale nan kè nou. Mwen remèsye nou anpil, paske m pa t gen espwa sa. Ok, pa gen pwoblèm non, mèsi. Ou kontan anpil? Wi. Dakò. Pa gen kat ankò. Mèsi anpil, nou janbe dwa. Ok manmi cheri, pa gen pwoblèm. Epi vin distribisyon k ba w lè. Ok mèsi. E sa k fè wè m chwazi nou al nan labou a pou n pran moun nou pa nan. Wè wè moun la ka menm pa la. Ayiti si m chwazi pran moun pou m pran, m fini. Mèsi anpil. Joyeux Noël. Mèsi anpil.